tankou nan lè sa m just leve la, kounya la, ou konprann, pandan m leve la, m di ban m rele w pou m fè w konnen, ou konprann, paske moman sa m ap pale avè w la, ki lè l ye la, aktyèlman la se 1 è 2, ou konprann? Èske w ap tande m? 1 è. Al dòmi, man, al dòmi. Oh, ba, ba. Menm dlo w pa bwè. Si m di w m just leve, patnè, man. Ban m bwè ti dlo. Kòm ou di menm dlo w pa bwè, m bay bwè ti dlo pou ou. Paske ou anvi, ou talè tou, ou pa anvi bwè ti dlo tou. Menm dlo m pa bwè, m a bwè ti dlo. Men ou pa talè tou, ou pa anvi bwè ti dlo tou. Sa nou wè, m bay bwè dlo. Se sa m bwè plis. Dlo m prèske fini la, ou konprann? Wè la? Right. Yeah, m ap tande dlo ap tonbe. Mwen m ap brase w pi. Hein? M ap brase w pi. W ap kisa? M ap brase w pi. Bon, bon, sa se bon, sa se bon. Se sa, tout moun gen domèn a, ou konprann? Mwen se dlo m bwè. Ou konprann? Sa m wè. W ap tande l la? Ou konnen lè sa se lè m ap travay. Wi, m konnen lè sa se lè sa w ap travay, but m oblije rele w pou m fè w konnen sa k ap pase, paske. Yeah. Yeah. Èske lè m ap pale kounye a la w tande m? Ou tande m, ok. Ok, sa m ap di a la, sa vle di pou tout, ni ou menm tou, e pou tout nasyon ayisyen, tande, konprann? Se yon bagay ki ap rekòde, k ap, sa vle di k ap dokimante, konprann? Èske w ap tande m? Ok. Ou tande, w ap tande tout sa. Ok, ban m fin pale sa m gen pou m fè. Paske ou di pou m bwè ti dlo, m bwè ti dlo. Dlo sa m bwè a la, se sa ki m ap ba l moun. Ti dlo sa w wè ke m bwè sa la, sa vle di pifò moun Florida, Ayisyen yo, wi. Se ti dlo sa nan moman sa la, y ap gen nan moman sa la pou yo fonksyone nan moman sa la. Sa vle di, pa ti bagay jwèt non, bon, ou p ap konprann bagay sa. Ban m fin detaye bagay sa pou ou. Sa vle di sa k pa rive, sa vle di Ayiti yo gen, yo pifò nan yo gen pou vini trè pwochènman la, ou konprann? Paske se moman sa e nou kontwole. Tande wi. Men ki. Me, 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 me him nigga, wi. But let me see him nigga, yeah. Yo, yo. That's it, that's it, that's it, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Se sa fè, e, lè misye ap fè se gen, that's because Kodak, I don't wanna say too much, but paske nan lè sa la pou moun pa konnen. Bon, sa vle di, Him Negro, m te gentan revo deja Him Negro, konprann? Sa vle di, pandan m Ayiti la, m te gentan revo deja kèlke tan, konprann? Sa vle di ke bagay ke n ap fè, sa vle di mwen menm, e pandan m Ozetazini, sa m te konn ap fè, ke moun pa t konnen m kiyès mwen ye, sa vle di kote m te di Jack. Konprann? Sa vle di pifò moun te ap tande Haitian Jack, konprann, pifò lòt kote, konprann, but se, sa vle di se lòt Haitian Jack, se bon, mwen se bon Haitian Jack la, sa vle di Jack ki Ayiti aktyèlman la, konprann? Nan HMI, tankou jan de bagay sa, konprann? Non, sa vle di, non, sa m ap di a la e pou tout Ayisyen. Sa vle di fò Him Negro tande l, tande wi. Yeah, men, bon, sa ka rive mwen menm nan moman sa ka rive. Jodi a se janvye. Janvye, nan mwa janvye te, konbyen janvye nou ye la? Bon, m gade dat la, 3 janvye, pa vre? 3 desanm, 3 desanm actually, 3 desanm, 3 desanm. Yeah. Yeah, sa vle di jodi a 3 desanm. Sa m ap di a la e pou tout Ayisyen, tande. Ou konprann, tout Ayisyen atravè lemond antye. Paske sa m ap fè a la, e pa ti bagay jwèt li ye. Ou konprann? Kote ke e Ayiti nou wè la, tè a, teren Ayiti sa la, e se pou teren konsa, konsa li ye. Sa vle di tout Ayisyen k ap viv atravè lemond antye. Mesaj pou mwen, paske m gen kliyan kounye a. Ah, ou gen kliyan kounye a, ebyen sa ka rive, m konnen, bon, anyway, nan lè sa m ap di l la, bon, moman rive, sa vle di yon moun depi w wè vizaj mwen, sa vle di se Ayisyen w ye, milyon, milyon sipoze fèt trè pwochènman. Se sa fè wout siksè a. Sa vle di si pa egzanp ou, e, m konnen pifò Ayisyen ap chache kòb kounye a la, se milyon sipoze fèt nan trè pwochènman. Depi yon moun wè vizaj mwen, yeah, depi yon moun wè vizaj mwen, pase nan milyon, nan kòb, nan not m lage la, pou ki ba Ayisyen revanj li bezwen an, se milyon dola bill mwen an, pou ki ap mache toupatou ap pran, pou chache jistis pou Ayisyen. Ou konprann? Jistis pou Ayisyen, sa vle di Ayisyen k ap travay, ki ap fè tout kalite bagay, ou konprann, pou yo jwenn lajan ke yo bezwen jwenn lajan. Paske lajan nou an te ap batay avè sa, te tout kalite de lajan. Yeah, sa vle di milyon, yeah, sa vle di milyon dola not mwen an, ou konprann, sa vle di kote m mete l la, 1 million dollar note, se sa k fè w ap gade crypto money k ap monte kounye a la, sa vle di tout jan de bagay ke m fè, m travay avèk pi fò lòt nasyon, se chinwa, e Lawousi, paske moun ki t ap ban m ansèyman Ozetazini, se moun sa yo te ye, yo pran depi lè m te Ozetazini. Yeah. Ou mèt pa tande m, Rudy, ou mèt pa tande m, ba yo k ap tande a, apre sa m ap voye l ba w, m ap fè w tande l. M ap voye l ba w, m ap fè w tande l. Yeah, apre sa m ap voye l ba w, m ap fè w tande l. Yeah. Yeah, ou konprann? Moman ke m ap voye l ba w, m ap fè w tande l. Paske m gentan wè w ap travay, kote w ap travay, w ap travay di. E mwen menm tou, m ap travay, m ap travay di tou. Ou konprann? Èske w tande m? Bon, voye yon voice pou mwen m di w. Non, sa si m voye yon voice pou ou, sa vle di ke, eskize, paske koneksyon an p ap fèt antre nou. L ap fèt wi, but antre men tèm. M ka tande yon kou. Sa w di? Se pou voye voice monchè. M ap tande voice ou, Men, depi lè tan m ap vin ap voye voice, n ap vin ap fè va et vient, vin ap voye voice. Sa vle di sa m te gen pou m te di a, jan m di w la, moman siksè a se nou menm li ye kounye a pou tout Ayisyen lemond antye, sa vle di album ki koz gen pou soti avèk ki, kòman te di mesye, tout jan de bagay sa kote nou menm fin, nou fin nan album nan gen pou soti tou, sa vle di tout Ayisyen gen pou yo envesti nan album sa pou yo fè kòb yo a pou yo jwenn siksè a yo tou. Konprann sa vle di, se sa k fè pafwa lè m leve, m fin tande sa m fin tande a epi m pase wout siksè a. Sa vle di pou tout Ayisyen, konprann? Konprann? Kote wout siksè sa la? Konprann? Ke m bay bay mizik wout siksè sa la pou tout Ayisyen, tankou lè Ayisyen gen pou fè siksè a yo, sa ki gen pou fè milyon a yo ap wè l. Paske nou menm ki wè m avan, vizaj mwen, sa vle di mwen menm fò m trase egzanp la pou m fè pa m nan, apre sa ou menm, epi tout lòt rès Ayisyen yo gen pou fè pa ou a, sa vle di sa k poko fè, bay pa ou a. Sa vle di nou jan nou tande tout mizik ke m fè, tankou bagay, ou konprann, epi non sèlman tou mizik ke w fè avè, m kreye tankou Jerry Rio a Djon Djon, tout jan de bagay, ou di respekte yon prezidan, respekte yon chèf, tout jan de bagay sa, ou konprann, kote mizik sa yo, album sa ki gen pou soti sa la, ke tout nèg ayisyen nèt ki sipoze envèsti ladan l pou pwomosyon fèt, pou l ap jwe atravè tout rezo sosyo. Ou konprann sa m di w la? Tout rezo, lè m di w tout rezo sosyo, depi se rezo sosyo ou konnen. M pa bezwen ou menm ou pa konnen tout rezo sosyo. Pase tankou envèsman sa y ap fè la, tankou pou yo vin avèk kòb envèsman yo menm, kounye a mwen menm m pral pwomote l, m ap pran, m bay kòb mwen, sa vle di m pwomote l nèt atravè tout social media, avèk tout ekip mwen m ap travay ke m gen. Epi pou mizik la ap jwe, lè yo kòmanse jwenn reveni, pou yo jwenn, si se yon 5 a 10 pousan ke y ap jwenn, epi yo jwenn kounye a tout Ayisyen kòmanse ap fè kòb yo nòmalman. Ou wè sa m di w la, sa di, èske ou tande me, Big Time, fò m di non, pase m revwa anpil, pase Kodak Black, ou konprann sa di, èske ou tande m? Misye gentan ale ou di, Kodak Black? Hein? Thank you, boss. All right, have a good one. Yeah, sa vle di pi fò moun konnen pi Ayisyen kwe yo chet kwe Kodak Black, ou konprann, yo konnen sa, sa vle di mwen menm te di production mwen Jack Lage Production, kote m travay ak tout. Yeah, eben ok, pa, eben ok, yeah, eben ok, sa vle di ok, sa fini kounye a la, ban mwen konbyen minit, paske nan 10 minit radyo stasyon, aktivis stasyon an la, e lè a gentan rive tou pou m avanse pou pi devan pou m fè pi bèl bagay. Yeah, m ap tande w, m ap tande w. Mwen di w, send me a voice on WhatsApp so I can hear what you say. Yeah, sa gentan fèt kounye a la. Voice sa gentan fèt, se bon, se menm voice sa k ap vin jwenn ou kounye a la tou. Eben ok, goodbye. Yeah. Goodbye, okay, welcome to, thank, mèsi tout moun k ap tande Jack TV, mèsi anpil, bye bye. Alright. Mèsi anpil. Se ta k ap tande Jack TV ak Jack Radio HD, bye bye. Mèsi.